konn sa k pral fèt la. Men e patnè nou ye, men mwen avè w pa gen sekrè, men. Non, monchè. Oh, e pa li k ap vin la? Ah wi, ti madanm nan, hein. Mezanmi. Cheri, kòman w ye la? Mwen anfòm. Mwen ta salye nou tout, madanm. Oh, kòman w ye, mesye? Madanm mwen, frè m, se yon fanm ki fidèl, ki sensè, li pa moun kòmsi ki konn pran pa moun. Si w wè m gen yon zanmi bagay, li pa moun kòmsi ki, li pa, non, li se yon moun k apa, li pa twò renmen kòmsi. Pa pwoblèm, fanm nan. Kòm se madanm ou t ap tann, e pa kote m te vini. W ale, men. N ap pale, n ap pale, men. Ou gentan ale? Ah, m ale, frè m. Pase bòn jounen. Cheri la ale. E konsa w ap mande mesye a l gentan ale. Oh, m konn. Fon ti avanse non. Mwen vin jwenn ou. Cheri, jan m ap esplike w la, nou gen anpil pwojè, gen anpil bagay pou nou reyalize, e ke fò n byen prepare bagay yo, ou konprann? Ah wi. M kwè nan ou anpil wi. M kwè nan ou wi. Oh bebe, kouman w pa kwè nan mwen? Non, m konnen kòmsi gen nèg konn ap ban m ti tripotay. M pa bay, m pa okipe bagay sa yo. Pa kite moun ap kraze relasyon cheri. Wi, m konnen bagay yo. Bon, m penyen yon cheve pou w avan cheve a kòmanse ap fay la. Mesye dam, ay bro, kòman nou ye? Sa k genyen menm? Anfòm? Sa w di m la a? Sa k genyen, pa wè mesye a w sezi? On bagay m sonje la wi cheri. Kisa l ye la? On bagay m bliye pou m te pran lakay la wi. Tèt chaje. Kòman w ye menm? Bon, ti gè nou la n poze men m pa konnen w rekonèt madanm mwen. Wi, m konnen. Ou rekonèt mesye a? Nou pa pale, ah, bon. Youn pa rekonèt. Rèd, rèd, rèd bèt la. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Sa k genyen? Ebyen frè m nou la wi, ou konn ba. Sa k pase w nan la? Papi djoudou li ta. M ap mache nan lari a, m tèlman renmen madanm nan m egare, m entatad menn. M pa vin fè moun yo kouri la non. Tèlman entatad lè m nan lari a baz m pa gen kontwòl. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kontwòl la, 7 tenis lan si l te bagay. Cheri, m t ap mare l. Nou pral manje tè. Ou t ap mare l pou mwen? Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ti gè frè m, mèsi zanmi m. Mèsi patnè m. Frè m, wi, mèsi patnè m. Madanm mwen cheri, mwen renmen w anpil cheri. Non, ou mèt degaje w cheri. E pa lanmou n ap fè sou mwen la. Ou pa t konn ti gè, ti gè pa t konnen w. Nou ansanm. Non, m gentan wè kote l ap pran. Non, l ap pran lang sou mwen la. Baz mwen, wè m gon poud nan pòch mwen la, m te ka pete fyèl ou wi. Men m kite w, nou mèt ret ansanm tande. Ou mèt pran nèg ou menm. Non, nou mèt pran. Ou tande? Vèmin. Manman kerèl kote w ye. Men kè pa fout mwen.